Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Bo. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen rantre nan videyo a, map di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. Map di w mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Map mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo, konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li pap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa w pap janm rate lè m poste yon videyo, ok? Jodi a guys, so, kòm nou ka wè, m pa vin fè swen, mwen vin fè yon videyo pale. E kòm mwen te kòmanse avèk yon videyo semèn pase a ki te pale de silikòn, mwen tou vle tèmine ansanm avè li. M ap fè sèlman 2, m ap fè silikòn nan avèk parabens lan, ok? Ann ale pou nou kapab wè kisa ki parabens, ki efè segondè li genyen sou sante nou, poukisa pou nou evite l nan pwodui yo, poukisa yo mete yo nan pwodui. Rate youn nan sa m pral di yo, anben, pa avanse videyo a, rete ansanm avè m, ok? Ya, kòm nou toujou tande y ap di pou nou evite parabens nan pwodui n ap sèvi, pou nou evite silikòn, lwil mineral, etc. M konnen gen anpil nan nou ki pa konn poukisa, sèlman nou just pa fè sa yo di nou an ka, oubyen nou tande, nou obeyi san konprann. Ok, jodi a m deside pataje ansanm avè nou poukisa nou sipoze evite paraben nan pwodui n ap sèvi. Kisa ki paraben nan? Paraben nan se yon kò chimik li ye, se para hydroxyde benzoate. Pou yo jwenn paraben nan, se kondansasyon de para hydroxyde benzoïque avèk yon alkòl. Se lè yo degrade l, li vin bay paraben. Ok, poukisa yo mete l nan pwodui? Yo mete paraben nan pwodui pou yo kapab konsève pwodui yo, paske li anpeche pwoliferasyon de bakteri avèk chanpinyon. Se poutèt sa yo mete li nan pwodui a. An reyalite, paraben nan pa gen kras efè segondè sou cheve w. Li pa seche cheve a, li pa fè cheve a rèd, men li fasil pou sòti tou, avèk dlo paraben nan kapab sòti, li pa menm jan avèk silikòn nan ki fè kouch sou cheve a. Men, poukisa ou sipoze evite li? W ap di m, si paraben nan pa fè cheve m rèd, li pa fè cheve m anyen, li pa gen kras efè segondè sou cheve m, poukisa m oblije pa itilize l? Anben, pi devan, si w ta renmen konn poukisa, rete pou w kapab konnen poukisa ou pa sipoze itilize l, ou dwe evite l. E li genyen de grav, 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 grav konsekans sou sante nou, pi mal ke silikòn, ok? Sa, ou sipoze evite itilize pwodui ki genyen paraben ladan yo. Daprè yon etid yon inivèsite nan Peyi Ba te fè, etid la montre ke 99 pousan moun ki genyen timè nan tèt ki kanserijèn, yo genyen fòm paraben. Paraben, sa vle di paraben nan kanserijèn. Si w ap pede mete l sou cheve w, mete l nan tèt ou, mete l nan cheve w, mete l nan tèt ou, al final ou gen dwa vin fè yon kansè nan po tèt ou akoz de paraben nan. Menm etid sa a montre ankò ke paraben yo kòmsi yo idantik, yo eseye asosye yo avèk estwojèn yo, yo parèt idantik. Nou tout konnen kisa sa vle di estwojèn, poukisa estwojèn la. Mwen pa vle rantre nan twòp detay, sèlman m ap pale nou sèlman pou pati cheve a. Donk, lè estwojèn nan vin, lè paraben nan vin asosye avèk estwojèn nan, lè sa kò w pral fòse kwè ke li genyen anpil estwojèn, anpil òmòn sa. Paske pa bliye m di nou paraben nan pral asosye ansanm avèk estwojèn nan, yo pral sanble. Donk kò w pral fòse kwè ke li genyen anpil estwojèn ladan l ki kapab ogmante risk yon kansè di sen lakay ou. Nou gentan wè 2 bagay paraben nan ka koze lakay ou. Li ka koz yon kansè nan po tèt ou, li kapab koz kansè di sen lakay ou. Yon lòt etid ankò yo fè sou paraben nan, yo wè paraben yo gen efè sou timoun yo. Yo montre ke paraben sa kapab pwovoke yon pibète prekòs kay tifi yo, e menm paraben sa kapab pwovoke yon diminisyon de konsantrasyon de spèm kay ti gason yo. Sa vle di parabèn nan se yon pètibatè andokrinyen ke li ye. Ou menm ki gen pwoblèm kis, ou menm ki gen pwoblèm fibwo, ou ta sipoze evite parabèn. Donk kounye a w pral di m konsa si parabèn nan ka koze tout dega sa sou sante moun, poukisa yo mete l nan pwodui? Yo mete l nan pwodui, se paske parabèn nan fasil pou moun jwenn, e menm parabèn sa vrèman a ba pri. Ou kapab achte l avèk ba pri. Donk, li vin sòti yon avantaj pou endistri k ap fè stil de pwodui sa yo, ok. Se poutèt sa yo mete li nan pwodui yo. Wi, ou kapab jwenn yon derive de parabèn, men li kapab vo 10 fwa plis ke parabèn nan. Donk, lè moun yo ap fè yon kantite de pwodui ki egzajere, yo mete l ladann tou. Avèk moun ki pa fè pwodui natirèl yo, yo mete l ladann tou pou l kapab konsève pou anpil tan. Donk, m gentan di nou, an gwo, kisa parabèn nan ye, ki dega l ka koze sou nou. Kounye a, mwen pral ba nou kijan ou kapab idantifye parabèn nan yon pwodui. Se sa fè m toujou di nou, li enpòtan lè n ap achte yon pwodui fòk nou li lis engredyan ki ladann yo pou nou menm ankò pou nou pa touye tèt nou ok guys. Paske nan etikèt pwodui a, nan sa nan fas ki pa devan, m te ka di konsa, yo ka bay tout manti ki egziste, men nan lis engredyan yo, nan yon peyi serye, ou pa ka bay manti ladann. Ou sipoze mete engredyan yo nan lòd, konsa lè yon moun pral achte, l ap konnen tout lis ki engredyan ki ladann, e si moun nan ta alèji avèk yon engredyan tou, konpayi an p ap reskonsab paske li mete tout engredyan ke ki genyen nan pwodui an nan engredyan yo. Ou menm, si ou pa li, ou alèji avèk youn nan engredyan sa yo, ou achte l, konpayi a p ap reskonsab paske li mete lis lan. Si toutfwa ou ta pwovoke yon reyaksyon alèjik, ou ka al demande a konpayi sa a, ou ka pote l ale e pwodui an ale pou yo fè etid sou pwodui an. Si yo egzamine pwodui an, yo wè pwodui an gen yon bagay ladan l ke mèt pwodui sa a pa te mete nan lis engredyan, konpayi sa a ka fèmen, moun sa gen dwa pa janm ka vann pwodui ankò. Antre parantèz, m ap pale pou, m p ap pale pou pwodui ki 100% natirèl, paske moun ki fè pwodui 100% natirèl yo, yo pa itilize parabèn ladan yo. Ok? Se sa fè nou kapab wè tou ke moun ki fè pwodui natirèl yo, yo yon ti jan pi chè, paske tout sa ki pa bon pou sante nou, yo oblije ranplase yo, e pou ranplase yo, sa w ap bezwen an, ovyamente li vann pi chè. Ok, kounye a, m pral di nou kijan nou kapab rekonèt parabèn nan lis engredyan yo. Li trè, trè, trè fasil. Depi nou wè mo a fini pa parabèn, depi nou wè mo a fini pa benzoat, konnen se yon parabèn li ye, konnen w sipoze evite pwodui sa. Ok, yon egzanp m te ka pran ansanm avè nou de parabèn, pa egzanp, etil benzoat, oubyen etil parabèn, oubyen bitil parabèn. Tout sa yo se parabèn yo ye. Depi nou wè bagay la fini pa parabèn, benzoat, nou sipoze evite li, ok? Pou nou kapab veye sou sante nou. Kon di granmoun yo, evite miyò pase mande padon. Ok guys, mwen di tout sa m ta sipoze di de parabèn. Ok guys, si toutfwa m ta bliye yon bagay oubyen w ta gon dout, ou ka ekri m, epi m ap twò kontan pou m pataje repons lan ansanm avè w si toutfwa m konnen. E ou menm tou, ou ka mete eksperyans ou si w ta achte yon pwodui ki gen parabèn ladan l, e si w te pwovoke yon reyaksyon alèjik, etc, etc. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou bye bye, à très très vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.